santi mwen menm lavi m vin 100 sans. Depi lè m sot nan rak la m vin tonbe la, m santi lavi m vin 100 sans. Hey! E mezanmi, nou pa bezwen soti. Se son atis Sondy. Wè sa m di w la? Sa vle di se pè Sondy. E mezanmi, m konnen n ap soufri. E n ap soufri pa twò lontan la, nou pral pa soufri ankò. Paske n ap panse pou nou. E feyton Le Trahison ke nou genyen an, n ap travay sou li. Nou vin arive gen yon ti pwoblèm, pa bliye nou pral jwenn tout videyo ke nou pral lage yo. Paske nou te gen yon ti pwoblèm, se sa k fè nou te vin arive kanpe. Mezanmi nou konnen se pè nou renmen anpil la. Pè Sondy, e se yon piti ki gen, misye gen talan anpil anpil. Li gen talan anpil e gwoup la nou konn non an deja se gwoup La Différence Haïti. Nou konnen l deja. Epi nou gen yon lòt gwo bout tonton pwojè ki pral sou pye la. E nou pral jwenn tou lè 2 videyo yo sou chanèl la like like. Mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl la, ba nou love la. M panse se sèl fason nou ka ede m. Ah, konnen n ap panse pou mwen wi. Se menm jan n ap panse pou mwen, m ap panse pou nou. Baw! Bonswa de fanatik mwen yo. Non pa m se Chrisla e non atis mwen se Dayou. M ap mande nou anpil eskiz paske nou pran anpil pasyans pou nou tann feyton Les Trahisons. Mwen se yon gwo aktris nan feyton Les Trahisons. Mwen se youn nan meyè 3 medam yo. E nou gen yon lòt feyton pa twò lontan n ap jwenn. Pa bliye abòne avèk chanèl La différence de jeunes Haïti. Nou di bonswa avèk tout fanatik mwen yo ki t ap sipòte m sou chanèl la. E m mande nou anpil mèsi, anpil mèsi paske nou te kontan pou m te ansanm avèk nou, pou nou te swiv mwen. E mwen non pa mwen se Mora. Men vrèman non pa m nan, non atis pa m nan, non nou renmen an, li pa lòt, se Ti Pa Maza. E m kwè nou tout nèt nou kontan non sa a e m kwè avèk non sa a tou ke nou ap ede mwen anpil avèk sa m pral fè a e jounen jodi a e m kontan e m konnen tou sa ap fè nou mal paske chanèl la vin on ti jan bese, konprann, men mwen pa dekouraje, men kwè kanmenm lòt jou kap vini yo la e nap jwenn nou tout nèt e tout lòt aktè aktris mwen yo nap jwenn nou tout nou ansanm e jounen jodi a nou pa bezwen nou pa bezwen plenyen m konnen sa fè nou mal anpil e m mande nou eskiz m mande nou gwo kout eskiz paske m konnen nap soufri anpil men m konnen nan jou kap vin la yo nou gen yon lòt pwojè lòt jou kap vin la yo nap vini ansanm avèl li pa lòt ke li se la différence des jeunes Haïti konprann se avè li nou pral vini e m mande nou anpil.